Wè, wè, wè. Nou, definitivman, nou beda la nan pratik la. Alò, an pasan, n ap salye tout moun ki fè pati ekip Rèv la, ki sou fowòm la an menm tan. Donk, definitivman, nou diskote beda la avèk staff timoun yo, kòm nou te deja konn sa, ki gen pou nou fè yon pratik jodi ki se 11 oubyen 12 out la. Donk, mentnan se sa k ap fèt la pou le moman. Donk, se ti mesye yo, alò, mesye dam yo ki antren de travay pou le moman. Alò, vwala ke se travay la k ap efektye la pou le moman. Donk, se seramik k ap poze, vrèman gon gwo angouman. E sa w tande tòk, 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 se seramik k ap poze la pou aprezan. Donk, m espere ke nou viv tout sa k ap fèt yo. Alò, se timoun Rèv yo, timoun ke nou envesti nan yo menm yo. Donk, timoun ke nou bay swè fon nou, san nou pou yo a, aktyèlman se yo k ap frape, k ap travay, ki pou pèmèt ke vizibilite rèv la fèt di kote Beda, e vizibilite rèv la fèt di kote oprè di kire pawas la. Donk, finalman, se yo k ap travay la. Alò, fèt sa, se dimanch l ap ye, k ap 18. Donk, finalman, se sa k ap fèt la, yo k ap travay, k ap efektye yon travay trè kolosal. Ok? Donk, m espere ke ekip rèv la, nou viv moman an. E nou espere ke nou tout moun enjoy nou. Ok, vwala. Se isit a Beda nou ye la pou le moman.